Talè, e pa ti sanzave sa m te entèdi w ekri ansanm avè l la, apa w ap tèks avè l? Men, gran frè, sa l genyen? M te pale w deja, m te gentan di w sa deja. Nèg sa pa bon moun. Men kisa k pwouve l pa bon moun, gran frè? Nan stil a nèg la, jan m wè l, misye pa ka bon moun menm. Ah, ou pa ka di sa. Kòman m pa ka di sa? Poukisa w pran m? Bon, m ap fè lari, m konnen lari a, w ap di m pa di sa. Oh. Cheri, m renmen l. Kòman w renmen l lan? Misye pa bon moun. Li pa bon moun? Non. Sa k pwouve w ke l pa bon moun? M di w sa deja, nan stil nèg la, nan fason l, li pa ka bon moun. Li pa ka bon moun? Men ou pa konn anyen de li, ou jis ap gade l sou vizaj li senpleman, men. Talè, lè ou pale ansanm avèk mwen, nan tèt mwen tande oubyen nan bouda? Bon frè, sa w gen la? Non, e pa sa m gen la, m pa ka pale w pou yon bagay serye w ap ri. Men kisa w vle m fè gran frè? Ou vle m fache avè w? Pou fache avè m? Kòman pou fache avè m lan? Si w fache avè m, m ap rache yon dan w. Ou konnen sa? Mèt rache l. Talè, talè. Ou renmen l? Wi. Ou di m ou renmen l? Wi, m renmen l. Ebyen oke. Sa w konnen m pral fè la? M pral pase l yon tès. Tès? Ya. Men ki jan de tès? Sa, ou pa bezwen konnen. W ap sèlman ba l randevou, epi mwen m ap fè sa m ap fè a. Kòman sa m pa bezwen konnen? Ou pa ka di m, gran frè? Sa w tande an. Oke? Fini. Yow, depi maten kote w te ye menn m ap chèche w m pa ka wè w. Si ou konn moun sa menn, kòman sa? Sa k pase frè? Kòman menn, ou pa kab di kòman sa w ap chache depi maten an, sa k pase menn, zam nan men w menn? Yow, pe la ande frè. Kòman m pe la frè m? Oh. Cheri ban m di w yon bagay, depi maten ou voye m chèche w, m tire w. Baby, nan ki bawi a misye la menn? M se pa m pa rekonèt li non. Bon nèg la pati pran zam sou ou menn. Ou bezwen rekonèt mwen menn? Shit, yo m pa konprann bagay sa menn, oh. Baby, pale avè m non menn. Sa k pase? Nan ki zak ou entegre la menn? Yo, sa w gen w ap pale shit konsa menn? Non menn, se nòmal menn. Ay di w ap dakò mouri pou li? Shit. Yo, oh, m pa konprann ou menn. Sa w genyen, sa w genyen? Si w ap dakò pran bal la, ranje tèt ou menn. M pa may menn, m pa may pou m pran bal pou yon moun ke m renmen frè. M pa may menn. Yo, si w ap pran bal la, ranje w pran bal la frè. Men avan tou, rann mwen sèvis. Ban m yon ti tan, silvouplè. Fè sa w ap fè a vit. Baby, m vrèman dezole man. Koz m te toujou reve pou n viv yon bòn vi man. Non bebe. Non. Yo, yo, yo! Fè sa w ap fè a vit non man. Frè, ban m yon ti tan man, silvouplè. Baby, lèse m pale avè w man. M te toujou reve pou m wè mwen menm yon jou k ap met bag nan men w man. Men m vrèman dezole man. Yo, paske jeran m nan parèt sou ou, piti yo, li gen misyon piti yo. E m te toujou ap di w ke m prèt a tou pou ou. E jodi a m vle pwouve w sa an aksyon man. But, m prè pou m wè. Yo, yo! Non cheri. Ou mèt tiye m, ou mèt tiye m. Mèt tiye w? Non, Wi, ou mèt tiye m. Baby, lèse m wè nan Non cheri, ou pa fè anyen. Lèse m. Shit, yo! Lèse m. Gran frè. Gran frè. Felisite. Mèt kanpe zanmi. Men nou ta di m son plan, baby. Ou bon, ou ka fè pati fanmi nan. Jan de moun m panse w te ye a, e pa sa mwen. M wè w prè pou fè sakrifis pou mwen e pou li. Antouka, byenvni nan fanmi an. Mèsi anpil gran frè. Yo, chanpyon, mèsi wi man. Yo. Se yon bon zanmi, m ka konte sou ou, san ou tès la pa t ap pase frè m. Enben ok frè m. Ya, n ap pale, m ap ba w bri. Ya. Sa m ta fè la? Ok, m gon ide. Kòman sa menn, sa k jere, sa k gen pou mwen la menm? Ah. Donk, mwen vin kote w apwopo de frè m nan ki t ap pale de ou. T ap pale de mwen? Ta sanble ke li pa renmen fason w. Oh! Kòman sa menn frè w la pa renmen fason m nan menn? Li pa renmen stil ou. Shit! E sa w konte fè nan sa menn? Donk, mwen pale avè l, mwen di l ke ou renmen m anpil e mwen renmen w tou. Shit! E sa l ap fè nan ka sa menn? Donk, li di konsa li pral pase w yon tès. Pase m yon tès? Wi. Kòman sa yon tès la menn? Donk, m pa konn ki jan de tès li ye, men jis yon sipriz. Yon sipriz? Mwen m pa nan jan de bagay sa yo non menn. Yon tès menn yo. M pa nan bagay sa yo papa. Ebyen, w ap just. Shit, yo mwen m pa nan bagay sa yo menn. Oh, yon tès. Men kòman tès sa pral baze menn? M pa konn sou kisa l ap baze, senpleman. Shit, but kòm m renmen w menn, e ou konnen m prèt a tou pou ou menn, m ap oblije, men se pa paske m feel bagay sa non menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Antouka m felisite w menn paske frè w pral pase m yon tès ou chwazi mete m okouran menn yo. Ou konnen m renmen w anpil. Je t'aime aussi chérie. Men kilè misye konte fè bagay sa la menm? Donk, demen si Dye vle. Demen si Dye vle. Wi, n ap kase yon randevou. Se kote nou konn ale a. Andwa sa toujou nan tèt ou menn. Wi. Ou konnen se la nou te premye rankontre. Pa gen pwoblèm.